Elle te donne pitard. Pou nou. Gen yon grefye ki konn travay de konsè avèk jij Chanlatte, jij sa a nou konnen ki finalman aprè 2 mwa chwazi pou l enstwi dosye Jovenel Moïse la ki mouri. Grefye a mouri yè e depi maten nan peyi Dayiti, nan Pòtoprens, se dosye sa a k ap fè aktyalite e gen yon seri de moun ki depi avanyè ap atake jij Chanlatte ki fason yo pale akize jij Chanlatte. Yo fè konnen grefye a mouri se aprè ke l te fin nan yon diskisyon avèk jij Chanlatte. E sou rezo sosyal yo, nou konnen depi bagay sa yo ap pale konsa, sitou gen de medya an liy ki abitye fè jan de travay sa yo ki ap frape, enben gen anpil moun ki akize jij Chanlatte kòmkwa se li menm ki ta fè asasine grefye a. Kisa bagay la ye? Antouka, nan emisyon sa, nou pral eseye pot detay pou ou. N ap raple, medam e mesye, jij Chanlatte se yonn nan ra jij ki genyen la nan Pòtoprens ki aprè 1 mwa depi yo te fin asasine prezidan Jovenel Moïse lakay li, pran kouraj li ak 2 men li di dosye sa, bon, mwen menm mwen chwazi pran l e m pral enstwi afè a, m pral eseye wè ki sa k gen ladan l. E depi lè sitwayen sa a fin pran dosye sa a, se pa de atak l ap sibi, hein, se pa de atak l ap sibi nan radyo, gon seri de nèg k ap frape l, de nèg ki ap goumen jisteman pou pwoteje sistèm sa a, sistèm sa a nou konnen ki touye Jovenel Moïse jan yo touye l la. Ebyen, medam e mesye, nèg yo pwofite de lanmò grefye sa a, nèg yo ap frape jij Chanlatte. Èske jij Chanlatte mouri se asasine yo asasine l? Nan videyo sa a, nou pral pot yon foto pou ou. Nou pral montre w yon foto, hein, yon foto ki montre ke depi nan lajounen, jij Chanlatte li te gen ti pwoblèm paske misye t ap pase nan yon zòn, gen gwo kout bal ki t ap tire nan zòn nan, gen gaz lakrimojèn ki t ap tire, e misye s on nèg ki malad, misye genlè asmatik, e nou pral montre w jij la te an difikilte. Epi aprè, n ap vin avèk de kòmantè. N ap raple, jij la mouri, E gon seri de moun nan sistèm nan, nan sistèm jidisyè a ki pale, ki fè konnen se asasine yo asasine misye. Lè yo fin di se asasine yo asasine l, yo fè konnen nan laprès, grefye a, li mouri se aprè ke l te fin nan yon diskisyon avèk jij Chanlatte. Tout sa antre dan dè manèv pou ke yo kapab fini avèk jij Chanlatte sa, pou ke li ka demaske l nan dosye Jovenel Moïse la. Rete konekte, n ap vin avèk plis detay. Yè nou te pwomèt ou, nou te di w nou ta pral fè w tande Mèt Coq ki t ap pale, ki ap defann tèt li, k ap di ke l inosan. Palan de madam Coq, genyen dwayen tribinal premyè enstans Pòtoprens lan, jij refere, ki te resevwa yon seri de aksyon ke avoka moun sa yo te fè, avoka madam Coq, avoka pastè yo, avoka Balthazar, tout nèg sa yo te fè dè aksyon, e dwayen an te bay randevou jodi a pou l statye. Moun sa yo, avoka moun sa yo te mande pou ke yo kapab anile manda ki ap sikile dèyè moun sa yo. Antouka, dwayen an te bay randevou jodi a. Avan emisyon an fini, n ap konnen èske dwayen an li statye ou pa. Si w nouvo sou chèn YouTube sa, n ap di w mèsi paske w vizite nou. E pa kite chèn nan si w pa abòne w. Si w abòne deja ou anndan fanmi an. Mèsi paske ou gentan like videyo sa, ou kòmante l e ou pataje l avèk zanmi w sou WhatsApp, sou Facebook, Messenger, etc. Un peu partout, kòmsa w ap fè fanmi an grandi plis. Mèsi enfiniman pou love la. Wendy Phel, pitit Bondye a, renmen nou anpil, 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 anpil. Mèsi, mèsi enfiniman. Ok, nou pral fè w tande youn nan responsab, yon responsab yon asosyasyon ki ap defann dwa grefye yo nan peyi Dayiti, ki t ap pale maten an sou radyo Magic 9 e l t ap bay detay sou lanmò grefye a. N ap fin tande misye epi n ap vin a foto. Nou kapab vin a videyo pou n moutre w nan ki eta grefye a te ye yè nan lajounen. Epi n ap vin avèk de kòmantè. Ann tande l, ann tande kisa l di. De jou an jou, m ap fè w konprann sistèm sa plis toujou. Mèsi paske w fè m konfyans. Ann tande sitwayen an ki t ap pale, se yon responsab. Pa bliye, sitwayen ki mouri an se yon grefye. Menm jan gen asosyasyon majistra nan peyi a, gen asosyasyon sesi, sela, ebyen gen asosyasyon grefye egalman. Ann tande l ki t ap pale epi n ap retounen pou lè kòmantè, n ap retounen pou foto, videyo pou n montre w nan ki sitiyasyon jisteman ke grefye a te ye yè avan ke li te mouri. Ann tande. Bonjou Robenson Geffrard e bonjou tout panèl majik la e bonjou avèk tout grefye, tout isye koni pakè ki nan sistèm nan kèlkeswa grad, kèlkeswa ran yo te genyen nan kèlkeswa jiridiksyon ke yo te apateni an oubyen kèlkeswa nan kou oubyen nan premye enstans. Nou salye tout majistra asi avèk debou kèlkeswa grad avèk kèlkeswa ran yo genyen nan sistèm jidisyè lan. Bonjou avèk tout oditwa la. Sa ou ki sèten kounya la se asasina, bon se lanmò, m pa ou pral eksplike m èske se asasina ou pa, Ernst, grefye Ernst Lafortune, ou di se yon asasina, eksplike nou tout istwa a de diskisyon ou te di, viv diskisyon ou te di li te gen a jij Chanlatte jiska lanmò li. Bon byen, yè yè maten grefye grefye Ernst li te al travay, li te al travay nan biwo l, lè yo rive nou pa konn kisa k pase e kisa k t alabaz, ta sanble ke te gen yon dispit antre li menm avèk majistra a, a tèl pwen ke grefye an depi yè maten li te kòmanse fè envantè pou l ta remèt dosye ke li menm li t ap travay ansanm avèk majistra a nan chanm enstriksyon sa a e pou li menm pou l te kapab kite chanm denstriksyon ki dirije pa majistra Mathieu Chanlatte nou konnen ki apèn dezinye kòm majistra ki genyen pou li mennen ankèt sou dosye asasina prezidan Jovenel Moïse. E Tousuit aprè li fin travay, li ta pran direksyon lakay li Kafou. Epi okou de wout, nou pa konn kisa k rive egzakteman. Epi gen 2 enkoni ki arive pran kòlèg sa ki pote l, mennen l lopital jeneral. Li arive a lopital jeneral, ta sanble ke yo pa ta jwenn pyès sou li pou yo ta fè dosye pou li, epi yo ta abandone l nan yon chanm. E pandan li abandone nan chanm sa, li ta twouve lanmò l. Li ta twouve li ta twouve lanmò li egal jis kounye a nou genyen de lanmò asasina sa li poko klè pou nou e se sak fè ke nou kalifye li de dasasina paske lè w gade kò a ou wè son kò ki ta sanble ki ki pran ki pran katouch ki pran katouch e menm lè se pa ta katouch si se ta gaz lakrimojèn menm jan nou tande gen plizyè rimè kap di l lan li ta ale nan lopital jeneral e si l rive nan lopital jeneral yo ta chwazi pa ba l swen. Poutèt sèlman ou pa ta jwenn pyès sou li egal se se yon asasina. E si toutfwa tou se plizyè katouch li ta resevwa se yon asasina. E n ap raple nou kote ke genyen 2 grefye deja ki te patisipe nan konsta nan konsta nan dosye asasina prezidan Jovenel Moïse la k ap sibi ki t ap sibi anpil menas ki se grefye Valentin Massemin avèk Walky Philosthène. Nou mande èske se pa rapò avèk dispit ki te genyen avèk majistra kòm se on vye òm li ye epi ki ta okazyone lanmò l oubyen ki ta vin anpire pa rapò avèk gaz lakrimojèn yo ta di li ta pran nan li ta pran nan zòn Matisan. Èske se tire yo ta tire l? Èske se kèk bagay yo ta mande l pou l ta fè nan dosye an li li pa vle fè l epi yo asasinen l? Tout sa yo nou yo yon ti jan yo yon ti jan dwòl pou nou, nou pa fin konprann yo e se youn nan rezon ki fè nou mande avèk komisè gouvèneman Pòtoprens lan, majistra Bedford pou li ta ouvri yon ankèt prese prese pou detèmine koz lanmò koz ke lanmò koz ke kòlèg la li menm li ta twouve lanmò l. Anpil kesyon poze la ki pa gen repons. Men mentnan, grefye Ernst Lafortune, se sou machin li li te ye oubyen nan machin piblik? Wi, se nan se nan machin piblik, se nan machin piblik li te li te ye, epi pandan ke li menm li t ap antre lakay li, ap palè jistis de Pòtoprens pou l ta antre lakay li nan Kafou. Ok, ou di se se zòn Matisan sa rive? Se pa rapò avèk rimè nou tande se zòn Matisan, paske moun ki te pran l mennen l lopital yo, yo pa di nou ki kote, nou pa konnen yo, se de enkoni, nou pa konn ki kote yo te pran l, ki kote sa rive, men se rimè ki di ke li ta li ta sanble li ta pran gaz nan zòn Matisan. Men nou menm jiskounya nou poko kapab verifye l paske nou pale avèk yon kouzin li ki se sekretè nan tribinal premyè enstans Pòtoprens lan, jiskounya li nan lopital jeneral lan, e li poko jwenn jij depè ki pou vèbalize l, ki pou fè konsta kadav la, egal ki poko nou poko konnen egzakteman ki kote yo te yo te jwenn li epi pou yo te mennen l lopital jeneral la. Men ou pa panse. Wi, Mèt Elie Martin, w ap dirije yon asosyasyon de grefye ki trè enpòtan. E ou pa panse gen yon lejète nan konklizyon ke w gentan kouri fè pou w di ke se yon asasina? Non, pa gen lejète ladan li. Non, paske jiska prezan, ou pa an mezi pou w di nan ki sikonstans li mouri, èske se bal li pran, èske se gaz lakrimojèn li pran. Ou poze plis kesyon ke w bay repons, Mèt Martin Aîné, alòske ou kalifye l de asasina. Ok, byen. Mwen di w ke yè, gen de enkoni ki pote l, ki mete l lopital jeneral. Lè l rive lopital jeneral, sou pretèks ke yo pa jwenn pyès sou li, ke yo pa ba l swen ke ka l nesesite. Egal, menm lè se bal li pran o kou de wout, men rive lopital jeneral, si yo te ba l premye swen, petèt ke li te kapab pa t mouri, si yo te pran ka l. E yo jis abandone l nan yon chanm ki jis kounye an, kadav lan li ankò nan chanm lan, sa ke yo poko menm pwosede avèk konsta yo. E depi yè aprè midi an ke grefye t ap chèche l patou kote nan zòn metwopolitèn yo pa t kapab jwenn li. Se o kou de la nwit gon grefye ki lè l rive lopital jeneral yo te di l ke grefye an li nan yon chanm epi ouvri chanm lan yo jwenn li atè a kouche abandone abandone nan lopital lan sou pretèks ke yo pa t jwenn pyès pou yo te ba l san. Sa vle di ke tout ka de figi yo nèt l ap kalifye dasasina menm lè li pa t fin mouri kote yo te pran l yo te mennen l lan men rive lopital la abandone l nan yon chanm san ke l poko fini sou pretèks ke l pa gen pyès li se yon asasina egal. Mentnan, Mèt Martin, ki nati dispit w ap eksplike grefye Ernst Lafortune te genyen avèk jij Mathieu Chanlatte k ap enstwi dosye asasina prezidan Jovenel Moïse? Ki nati dispit sa? Se yon grefye k ap travay avèk jij Mathieu Chanlatte depi yon bon nonb de tan, depi anviwon 9, 10 an, li gen yon bon nonb de tan depi l ap travay ansanm avèk jij Mathieu Chanlatte e nou konnen yo travay deja nan plizyè gwo dosye tèlke le dosye de la Sogener, dosye Dermalog, e ke nou pa konnen nati diskisyon an egzakteman, men ke te gen yon diskisyon kanmenm a tèl pwen ke grefye an li menm se envantè li t ap fè pou l te remèt tout dosye yo e pou l te kenbe yon kopi nan envantè la pou l ta remèt yon kopi avèk grefye an chèf lan ki chanm denstriksyon e daprè enfòmasyon ke nou genyen tou ke majistra Mathieu Chanlatte te kòmanse pa konsilte lòt grefye ki ta pou vin travay avè l nan chanm denstriksyon an pandan ke grefye an li menm li te ankò nan chanm denstriksyon ke li menm l ap dirije. Èske selon prensip yo, majistra k ap enstwi yon dosye nan kabinè denstriksyon, li kapab deside l p ap travay avèk tèl grefye ki te ansanm avèk li e ke li vle chanje de grefye? Efektivman, ni grefye a ni majistra yo tou de kapab chwazi ke yo pa kapab kowabite ankò ansanm. Majistra kapab chwazi ke grefye sa li pa santi l konfòtab avè l pou l travay ansanm avèk li. Lè sa a, li ap ekri dwayen an pou l mande dwayen an pou dwayen an dezinye yon lòt grefye pou vin travay avè l, epi dwayen an li menm k ap pase lòd avèk grefye an chèf la pou grefye an chèf la dezinye yon grefye pou al travay avèk majistra li. Ensi, se konsa tou, grefye a kapab santi tou li pa grefye an chèf la, swa ke li fin disponib, li kapab jis dezinye yon lòt grefye pou al travay avèk majistra enstriktè la, paske si yo de a ansanm, yo pa santi yo konfòtab, yo p ap kapab travay, paske nou konnen se de bon patnè ki pou travay nan chanm denstriksyon, paske yo gen anpil bagay y ap fè ansanm, e yo pral fè pèkizisyon, gen yon pakèt bagay y ap fè ansanm, fòk youn kapab envesti tout konfyans yo nan lòt pou yo kapab travay ansanm nan pou yo enstwi dosye o nivo de yon chanm denstriksyon. Paske se de moun ki fòme yon jiridiksyon espesyal ki se yon chanm denstriksyon. Mentnan, jij Chanlatte apèn pran dosye a, pran dosye asasina prezidan Jovenel Moïse. Poko, a mon avi, genyen twò gran bagay pou ke jij grefye Ernst Lafortune ta gentan ap fè envantè. Èske se envantè l t ap fè sou lòt dosye li t ap travay avèk majistra a, oubyen se envantè l t ap fè, li te enkli ladann tou dosye ki fèk antre la sou asasina prezidan an? Non, se envantè l t ap fè ki konsène tout dosye ki gen nan chanm denstriksyon pou l ale. Ikonpri dosye prezidan Jovenel Moïse la e tout lòt dosye ki gen nan chanm denstriksyon, l ap fè yon envantè egal pou l kite chanm denstriksyon. Ok, ok. Bon, ebyen, mèsi bokou, Aîné Martin. N ap tann ke limyè fèt sou dosye sa, sou lanmò grefye Ernst Lafortune. Mèsi bokou. Bòn jounen. Mèsi bokou, Benson Geffrard. Kòm depi yè swa m di w se afè lanmò sa ki te preokipe nou, egal otomatikman nou gen di nouvo, nou kwè ke n ap mete w okouran, egal pou n di w men kisa nou jwenn de plis. Medam e mesye, nou t ap tande youn nan responsab asosyasyon grefye yo nan peyi Dayiti, Aîné Martin, ki t ap reponn a kesyon Magik 9 maten an. Li t ap pale, misye deklare se asasine yo asasine grefye a. E imedyatman misye te fin pale, li te fin di sa ke l te di a, ben rapidman, e gon seri de medya an liy ki rapòte oubyen ki ekri, ki fè konprann ke. Ebyen, jij Chanlatte se yon sispèk li ye nan lanmò grefye a. Jij Chanlatte sa ankò yon fwa m ap raple sistèm nan kòmanse batay kont misye depi avanyè paske tou senpleman li aksepte pa fè pati de jij sa yo k ap mawon pou yo fè travay ke yo gen pou fè. Ok, jij sa li deside li pran dosye Jovenel Moïse la aprè plizyè te fin refize, te fin refize pran dosye a. Enben li menm li di bon m ap pran dosye sa, e donk mwen p ap koupab de deni de jistis, mwen pral enstwi afè a. Depi lè sa, enben misye te koumanse ap resevwa de menas nan radyo, des attaques. Genyen Pierre Espérance, pa egzanp, ki atake l, genyen Samuel Madistin, gen anpil lòt nèg ki atake l paske yo estime misye pa t sipoze pran dosye a. Men, avèk lanmò grefye a, gen anpil moun ki tou pwofite atake jij la pou yo di ke misye se yon sispèk. Yo menm fè konprann ke grefye a, li mouri aprè l te fin gen yon diskisyon avèk jij Chanlatte. Sof ke selon de foto, videyo ke nou menm nou jwenn, enben, grefye a, li te gen ti pwoblèm depi nan lajounen. Ann gade foto sa a, dèyè moto sa a, dèyè sitwayen sa a ki sou moto a, w ap wè yon mesye chita avèk yon mayo gri tèt li atè, enben, se grefye a. Grefye a te pran gaz e li asmatik, li te an difikilte depi nan lajounen. E nou menm gen de ti videyo ki vin jwenn nou ki montre n kouman sa te ye. E n ap wè ke efektivman grefye a li te pwoblèm paske l te asmatik. Si n kwè, si n gade sa n wè nan foto a epi nou analize l avèk deklarasyon ke sitwayen sa k sot pale a fè, n ap wè gen yon enkoyerans. Sitwayen an pale, li fè konnen yo rive avèk grefye a lopital, gen bagay ki sanble ak bal. M pa kwè nou menm Ayisyen nou enbesil ase, si ke yo touye yon moun pa bal, si se bal moun nan pran pou n pa konnen si se bal yo l pran. Nou pa enbesil ase. Nou vrèman, vrèman, vrèman pa enbesil ase pou ke nou pa ka, kòmsi nou pa ka fè diferans ant bal ak lòt bagay. Ok, donk li klè, e malgre otopsi poko fèt, ben, yo deklare ke se pa bal mesye a mouri, bagay sa yo, etsetera. Nou menm nou pote foto pou ou, nou kapab wè l, jij la te an difikilte. Mentnan, èske se pa bal ke l mouri? N ap tann pou nou wè kisa k pase. Men, mesye, nou mechan. Nou mechan lè n ap eseye chèche kòmsi kreye yon lyen ant lanmò sitwayen sa a, grefye a, avèk jij Chanlatte ki aksepte pran dosye a. N ap raple, si lòt jij yo te aksepte pran dosye Jovenel Moïse la, se pa t nan men jij Chanlatte ke l t ap twouve l jodi a. Ok? E nou mechan. Nou mechan un peu. Mwen konprann sa n ap fè a paske nou vle asasinen. Bon, de tout fason, nou touye l nan fason ke n ap pale a. E nou konn sa n ap fè a paske grefye sa a, se yon grefye ki enpòtan puiske dosye Jovenel Moïse la avèk anpil lòt dosye, anben, evantyèlman ta twouve l nan men li. Konprann? Donk, nou konnen sa n ap fè a. Sa antre nan batay ke n ap mennen pou ke Jovenel Moïse avèk anpil lòt moun pa jwenn jistis, pa yon pwoblèm. Men, ann fini avèk mechanste a. A yon moman done, fòk laverite li mete manti yo de kote pou ke nou fè pèp la wè bagay yo jan ke pèp la sipoze wè yo. Ok, mesye. Donk, li inadmisib sa n ap fè a. Jij Wendelle Coq, jij a la, ansyèn jij a la Cour de cassation, nou konnen ki enplike jiskozo, oubyen ki ta enplike jiskozo nan dosye asasina Jovenel Moïse la, selon anpil enfòmasyon ki soti nan ankèt la, enben, jij sa a pibliye yon mesaj kote l ap pale, kote l ap fè konnen li menm se pèsekite y ap pèsekite l, etsetera, etsetera. Ann tande l epi n ap retounen puiske genyen odyans ki te fèt nan tribinal Pòtoprens yè. Eben, genyen dwayen tribinal premyè enstans Pòtoprens lan ki te òdone ak avoka yo pou te depoze pyès e l te di ke rezilta oubyen desizyon ke l ap pran, l ap kominike l jodi a. Ann tande jij Coq epi n ap retounen pou les détails konsènan desizyon ke dwayen an li menm li ta sipoze pran jodi a oubyen demen si Dye ve. Ann tande jij Coq ki t ap e pale kote l t ap defann tèt li pou l di se pèsekite y ap pèsekite l politikman. Ann tande l. Akize Lantann, décrit Windel Coq-Thélot, juge à la Cour de cassation de la République d'Haïti, professeure aux universités, formatrice à l'école de la magistrature. Je me trouve actuellement dans une situation extrêmement difficile où on est en train de me poursuivre maladroitement pour des causes que j'ignore, question de persécution politique. En effet, dans l'affaire qui m'oppose au commissaire du gouvernement, on est en train d'assister à une instrumentalisation du commissaire du gouvernement près le tribunal de première instance de Port-au-Prince et de la police nationale par le parti politique PHTK, qui pour assouvir sa soif de pouvoir a manipulé l'opinion politique nationale et internationale en me pointant du doigt, tantôt comme complice, tantôt comme auteur intellectuel de l'assassinat de feu le président Jovenel Moïse. En ma qualité de juge à la Cour de cassation de la République, la constitution du pays dit clairement que je suis justiciable par devant la haute cour de justice. Pourtant, le commissaire du gouvernement Bedford Claude a émis en violation de la loi, en violation systématique des articles 24 et 24.1 de la Constitution en vigueur garantissant et protégeant la liberté individuelle, un mandat d'arrêt en dehors des cas de flagrant délit contenant des charges farfelues de vol à main armée, de tentative d'assassinat, d'assassinat, etc. Donc, ma vie est menacée. Mes parents et même certains de mes alliés se trouvent en situation difficile parce qu'ils sont en train d'être victimes de perquisitions illicites de leur maison par des hommes en cagoule. Même mon frère qui assure ma défense de concert avec d'autres confrères n'est pas épargné. J'apporte un démenti formel à toute cette machination politique orchestrée par le pouvoir en place de concert avec certains dirigeants de partis politiques pour me nuire dans cette affaire. À présent, je fais appel à la solidarité de tous les magistrats assis et debout, de tous les avocats, les associations de magistrats, les associations de défense des droits humains, pour m'aider à sortir du maquis. Car qui aurait imaginé qu'en 2021, Haïti pourrait se trouver dans cette situation? De plus, un avis de recherche est lancé contre moi par la police, lequel avis mentionne que je suis armée et dangereuse. Quelle infamie pour la justice haïtienne. C'est triste pour voir la magistrature se trouver dans cette situation, car les agissements de la police et du commissaire du gouvernement ne sont pas valides. Le commissaire s'est arrogé le droit d'interdire mon départ, tant par terre, mer, eau, etc., alors que la loi ne lui attribue pas ce pouvoir. Donc, ma situation est extrêmement difficile. Il faut m'aider à sortir. Donc, je ne sais en réalité quoi faire, puisque malgré des démarches judiciaires que j'ai entamées, on ne veut même pas prendre siège pour me retirer dans cette situation. C'est pourquoi je demande à tout un chacun de faire ce qu'il peut pour que lumière soit faite autour de cette question. Medam e mesye, nou t ap tande ansyèn jij Wendelle Coq ki t ap pale. Bon, madanm nan ap pran nou pou bagay, l ap pale antanke jij a la Cour de cassation. Madanm Coq, m ap di w ou pa jij a la Cour de cassation ankò. Gon desizyon ki te pran kote yo pouse w a la retraite. Mentnan, se a la Cour de cassation ki pou deside, hein, se a la Cour supérieure des comptes et du contentieux administratif de statuer, ok, piske ou te fè yon rekou, piske n ap viv nan eta de dwa, lè yon desizyon pran kont ou, bon, lè m di eta de dwa, entre parenthèses, paske se nan yon briganday ke n ap viv, e, men, ou te fè on rekou devan Lakou Sipèryè dè Kont, n ap tann Lakou Sipèryè dè Kont, kisa l pral di? Èske Lakou Sipèryè dè Kont pral di fòk ou retounen nan plas ou o nivo de la Cour de cassation malgre, hein, malgre enplikasyon prezime w nan yon seri de lòbèy k ap pase nan peyi a? Bon, m pa konnen. Men pou lenstan ou pa jij a la Cour de cassation. La Cour de cassation pa genyen w kòm jij. Li klè sou dosye sa a. Ok? Li klè. Donk pa pran moun pou enbesil. Epi jij la, lè m ap tande moun sa yo, Madam Coq, Mèt Mécène k ap pale, Mèt Mécène dènyèman li t ap bay yon entèvyou ak Valerio. Mèt Mécène pa menm konn sou ki konstitisyon ke n ap viv. Ok? Mèt Mécène pa menm konn sou ki konstitisyon n ap viv, a tèl pwen l ap pale epi l ap rale des articles qui n'existent plus. Epi lè w ap tande Madam Coq ki fè w konprann ke, bon brèf, tande Madam Coq k ap pale, fason l pale a se kòmsi m ta di w yo bare l l al touye yon moun an flagran deli, enben fòk li toujou rete jij nan lakou de kasasyon malgre pa gen palman. Se du n'importe quoi, bagay la t ap twò fasil. Bagay la t ap twò fasil. Antouka, kisa k pral pase? Jij Bernard Sainvil te bay randevou jodi a pou l te pran desizyon ke l ap pran sou dosye sa a, pou konnen èske l ap anile manda ke lapolis lage dèyè Madanm Coq sou dosye asasina Jovenel Moïse la. Jiska mentnan, l poko di anyen. Èske finalman jij la pral anile manda a? Nou poko konnen. N ap tann, medam e mesye.